Abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout dènye epizòd yo. Son nèg ou tande di lè yo pale avè w, fè kòmsi w pa tande. Monchè, e pa kesyon de tande di non. Pa tande di. Chak sa w di m, m koute w, m aplike. Ou pa ka vin di m tande di ankò menm. Non, pase ou pa ka non baz. Prèske tout nèg yo rayi w. Epi yo vin mete w dezyèm chèf ankò, ou pa vle, ou pa vle, ou pa vle pran swen tèt ou. Pridan. Ok, bon, ok, bon, m pa la. Sa w vle m fè nan ka sa? M di w pridan. Sa w vle m fè? Non, e pa m konnen fò m pridan paske vi m se pou mwen li ye. M konnen m renmen vi m. Men ou menm, nan ka sa, sa w vle m fè nan ka sa? Pase kisa k genyen? M te gentan ba w plan an deja. M konn advèsè m yo menm. Ay m te ou te gentan di sa, ah Dodji, ou konnen m avè w, plis m gen lòt patnè ankò, misye kapab avè m rèd rèd. Bon m jere bagay sa yo mwen. M konprann men pa bliye lè w gen yon enmi anfas ou fòk ou pran alye li yo, ou konprann sa m di nou? Sa k alye yo ou pran yo. Oh manman apa vini ou pa di m sa, kòman w ye? Se di w sa, ou pa t ap kite m vini. Mezanmi man, ann antre, ann antre. Ban m ede w manman, ban m ede w. Ann ale. Fò w konn sa tou, lè w pi pwòch ènmi w lan, ou plis gen kontwòl li. Dayè se chak jou m avè misye anndan baz la. M konn tout fen, tout ti fent misye genyen, tout fè jès li, m konn tout sa yo, sa yo nan men m deja. Dayè m te gentan ba w plan, m di w misye, nèg yo rele difisil a se yon nèg menm, m sipoze retire souf misye menm. Non men. Nenpòt sa w ap fè mwen m la, men konsa tou si misye ta rive gen yon papa, m p ap ba w manti. Mwen la, lòb la nan mwen Jimmy, wè mwen gen, sa w ap fè konsa, w ap di konsa, pa mwen gen. Misye entèlijan anpil. A men misye entèlijan de wap mwen, Jimmy ban m di w yon bagay. Bon m te fin di tout bagay avè w deja, ban m raple w. Milou wa pitit, kòman w ye menm? M wè w lage m ou ban m kòd long nèt, jan ou konnen m renmen w, Lora sitou konnen m renmen w tou wi. A manman m la m anfòm, m pa regle anyen. Ou konnen m pa ka lage w. Si m lage w kisa m ap fè? Bon manmi, kot sè m te ye? M pa t janm konnen non, ou pa t janm pale m de li. Li pa t la oubyen? Ase vire tounen e sof mwen m ap ba w toujou jwenn depi lè m tou piti e sof m ba w toujou jwenn kòm frè ou pa janm pale m de lòt moun. Se premye pitit mwen Bondye te ban mwen. Ou konnen pwoblèm lavi. M pa t gen mwayen, papa l te mande m li, m te remèt li. Kounye a lè m vin genyen Bòb avè w, nou toulede a nan men m. Men papa l te pran l, se lavi l, li desann avè l, se sa fè w pa t rekonèt li menm, w a konprann. Men Bòb li menm toujou konn vin fè vakans avè l. Mwen te ka di m ou gon lòt timoun men ankò w fè Bòb konnen epi mwen menm m pa konnen. Bòb li menm li pi entèlijan pase w, li toujou ap mande m pou li. E Bob li menm li konn vin wè l, vin fè vakans ansanm avè l. Men ou menm ou pa konn mande m sa. Epi tou sa k fè m pa t di w sa? Ou konnen pou jan papa Milou a te pran l nan men m nan, m panse se yon timoun m p ap janm wè ankò menm, w ap konprann. Li te pran l nan men m an malonèt. M te retire espwa m sou li nèt, m panse m pa t ap janm wè pitit sa ankò menm. Epi tou ou konn Bob e li menm ki pi soumoun, li p ap pa chèche konn tout bagay tou. Antouka manmi. Èske m pa di w difisil m ap rete soufri? Wi. Èske m pa di w sa? Se sa w di. Ebyen otomatikman wè ou. Men èske w konn plan l li menm? Ou konn plan pa w, men w pa konn plan pa l. M pa konn plan pa l nan. Anben se sa fè san ba misye m antre a wi. Èske pa de pa vre bay misye ap pale bay mwen tankou yon ti mouton. Bon. A di m just pwopoze men non paske estrateji a gentan la deja. Plan an gentan la deja. Kòmsi w konn plan. Ou eksplike m. So mwen m di w sa, se patnè m ou ye, se frè m ou ye. So, m ap di w mèsi m paske ou se nèg menm. Ou toujou la pou mwen menm, ou toujou ap ban m konsèy. Monchè, mwen m dewa m avè yon moun m avè l nèt, jiska lamò. Oh manman, apa w ap pale m mal. Non m pa pale w mal. Se jis Laurent ki pa rekonèt ou, l ap mande m sa k fè m pa t janm pale de ou menm. Ou pa konprann. Se pa mal ou n ap pale. Epi tou manman ou te gen gwosè pitit sa aprè pou w pa t janm di m sa ou pa mete m okouran. Ou konnen. Nou pa t pale nan telefòn souvan. Ou konnen papa w te anpil tan ki fè m pa pale avè w, ou pa konprann. Anpil ane te pase. Kounye a la, sa fè m mal anpil nan kè m, pa vle di m pa t. Pou mwen menm, m konnen m pa t gen ou menm ankò. M konsidere m te gen Bob, Laura. Sa vle di w te abandone m? Men Laura, se konnen ou pa konn kòman papa w te maltrete m, kòman li te fè pran w nan men m wi. Men se pa mwen ki te maltrete w non manmi. Men m te panse nan ide pa m. M konnen yon jou kanmenm, m konnen ou t ap chèche wè m kanmenm. Ou t ap mande, ou t ap jwenn mwen. Pa konprann? M te toujou met sa nan tèt mwen, ou t ap jwenn mwen kanmenm. Men m toujou, se sa fè m pa t janm di Laura sa, paske m di si w pa fè sa, Men di Laura gen lòt sè epi pa janm rekonèt li bagay m paka fè wè w m pa dil sa. Ebyen antouka manmi m kontan wi paske nou rejwenn nou. Se pa kanpe sou mwen la non nèg. Se mwen m la tou apa mwen wè sa m ka fè papa. E kote w ap lage w la? M pa wè pi wo m pa wè si m te ka foure kèk moun la. Anben degaje w menm mwen desann anba la. Ebyen ok. Bon. Shit. Jimmy di m gwo bagay la mesye. Misye di m pran swen tèt mwen. Advèsè m nan tou pre m. So m konnen mwen m gen plan deja. M pa t ap pèdi wout kay la paske depi lontan papa w te konn ban m aksè pou m te ka vin wè w. M te konn lè m te konn vin wè w yo. Ou toujou chanje riyèl la. Se sa k fè malgre m wè kay la vin pi bèl, nou vin pentire, gen ti chanjman, men m pa bliye. Men pitit, sa k mete m deyò la a? Gen Bòb! Bòb fin avè m andeyò a nèt. Bòb fon seri de zanmi. Bòb zanmi sa yo ap gate Bòb. Bòb vin nan visye. M pa menm, bon m pa bezwen di w. Bòb pa lakay mwen ankò, ou wè se pa Lora k vini. M met Bòb deyò. Kounya, zanmi Bòb yo pa kite m avè anyen nan kay la. Anyen nan jaden yo, bèt pa ka rete, anyen ti kochon, men m pa konnen menm, anyen pa rete. Depi m sòti men nan mache, Lora al lekòl, nou vini nou jwenn yon seri de bagay nou kite andedan kay, nou pa jwenn yo. E Bòb pa nan kay la ankò. M pa ka konprann sa k ap pase a. Bon, bon m tèlman m vin fè defisit, m fè defisit, bon m pa, m vin pa gen anyen menm ankò k rete. M di bon, te m met tèt mwen deyò, m vin lavil, m vin jwenn ou, petèt m a refè yon lòt vi ankò, w a konprann. M di, depi gen dlo sèl, ap gen lavi kanmenm. M te menm bliye mande pou Bòb. Jan Bòb te bon timoun, li menm ki vin nan eta sa, manmi. Bòb ou te konnen. Bòb, menm mwen m te gen espwa m sou Bòb, paske yon sèl gason an Bondye ban mwen, mwen espwa Bòb gen. Mezanmi, Bòb vin dejenere nan men m nèt. M pèdi Bòb. Jis bon, lè m wè m pa kapab ankò, m toujou met Bòb deyò. Wè m pran Lora, m kite lakay mwen, m di te m met tèt lavil pou m wè si m a viv. Bon manmi e lè w mete l deyò, l ap vin pi mal nèt wi. M panse m te met Bòb deyò, men m pa t mete deyò ak tout kè m vre. M panse Bòb t ap retounen, m wè Bòb pa retounen. Men w ta sipoze pale ansanm avè l, mete l chita pou pale ansanm avè l. M pale Bòb pitit. M tèlman pale Bòb, m pale Bòb, m pale Bòb. M pa konnen. Men lè m fè aksyon an, m fè kòmsi m met Bòb deyò, m panse Bòb t ap repliye. bagay retounen vin jwenn manman l. Oh, Bòb ale nèt. Bòb ale nèt, li pa retounen. Bon, kounye a la, madanm nan mete m deyò, m pou lari a la, m pa gen 1, m pa gen 2. Sa vle di kounye a e mwen k mèt tèt mwen. Fò m chache wè Dodji la pou m antre nan baz dènye grenn. Ay pou m ka fè kòb. Ala yo pral wè sa k bob la. Yo pral wè sa k bob la. Lè m kòmanse manyen manni la, yo pral wè sa k manyen m nan. Ay ti zòn sa m bay pote sou do m la, e mwen k pou gen pi gwo kay nan zòn nan. Li la fò m wè Dodji, misye ban m dezòd. Wè la, m ap fè yon ti mach ansanm avè w pou w ka konn zòn nan, si toutfwa ou bezwen sòti oubyen ou bezwen al achte yon bagay pou w konn ki bò w ap fè. Ok. Wi, mwen isi zòn nan byen sòf, pa gen anpil moun. Fò m chache yon kay pou m fèmen pou m rete. Paske m pa ka ret kay Milora pou toutan. Si m desann nan vil la, m bezwen. Fò m chèche yon kay pou m rete ansanm avè Lora. Paske granmoun pa konn ret a timoun. Si m fè yon mwa, 2 mwa, m sipoze bay espas la pou m chèche lavi a jan m kapab. Paske se lavi m vin chèche isit. Oh! Gade de bèl ti zanj k ap vin la mesye. Yonn nan yo ka fè madanm mwen ye mesye paske m flannè twòp menn. M gen twòp moun m ap frape. M bezwen yon bon moun. Mwen gad sa m ka fè. Pou jan Dodji te esplike m mesye, misye fè m konnen depi w nan baz dènye grenn, o, ou p ap razè menm. Bon, kounya la, mwen m bay tèlman, fò m manje byen, fò m manje alèz. E sa Dodji di m. E patnè m misye, m pa panse misye ka ban m manti non. Fò m chache wè Dodji, èvè Jan. Ban m desann anba. Bonswa madam. Bonswa. Kisa n ap met prezan? Chè, fon ti tann mwen. Sista ou serye? Moun nan gentan rele w pou pa jwenn li, èske w konnen l? Pa enkyete w sis. Ou di m pa enkyete m, ebyen ok. M pa fin renmen sa non. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Dakò, m ap tann ou anba. Ok, avan tou, m eskize m paske ou t ap mache ansanm avèk yon moun, epi m deranje w paske m santi nou t ap pale yon pawòl ki te vrèman enpòtan. M pa konnen si w aksepte eskiz mwen. Ok, m ap tande w. Ok. Avan m avanse pi lwen, non pa m se A75, e ou menm? Sa pa enpòtan. Bon, ok, m pa gen pwoblèm, men m pa dyab e m pa bandi tou. E m pa gen moun nan fanmi m ki bòkò. M te ka di m te ka al manje w. Paske w ka di m, paske wè m alèz m ba w non. Sa k pral pwouve m ke w pa gen moun nan fanmi w ki dyab? Bon, m pa rekonèt ou. Ok, wè m renmen sa w di a. Dans le temps, paske m deja konnen ke n ap alèz. Nan tout pakou n ap gen pou n fè ansanm nan, w ap gentan wè ke m se yon bon moun. Sa k pwouve w sa? Fason m leve an, fason edikasyon m resevwa a tou. Ok? Ann pa rete nan diskisyon sa cheri, paske l p ap itil nou anyen. Pou m pa parèt enpoli, sensèman, mwen k ap vini la, ou atire m. Nan sans ou atire m nan pa mennaj m bezwen nan men w non, paske m gentan wè w se yon fi ki vrèman strik, ki pretansyez tou, m felisite w pou sa. E se jis nan sans m t ap renmen alèz avè w plis pou m ka konnen de ou menm. Oh, pou konn plis de mwen? M twouve w soumoun anpil wi jenòm. Ba, ou panse si m pa t soumoun, m t ap ka kanpe anfas m ap pale avè w antanke moun? Degaje m kanmenm pou m met tèt mwen deyò. Paske m vin chèche lavi nan vil la, fò m jwenn lavi. Paske m pa t pi mal pase sa, se Bòb ki mete m nan eta m ye la, ki fè m vin chita kay Milwa. Antouka, m gon moun k ap tann mwen, m pa ka kanpe nan pale anpil. Talè cheri, talè. Di dènye mo la non pou m ale. Pa di dènye mo cheri, e pa mouri m ap mouri. Silvouplè, èske sa ap deranje w si m ta gen nimewo w? Sa pou fè nimewo m? Paske, sensèman m wè w prese, ou gon moun k ap tann ou. Se jis pou n ka ret an kontak. M sot di w sa deja. Se jis pou m ka konnen w plis, paske m renmen potansyèl ki lakay ou yo. Paske Timoun nan, se vre ou vin lakay li, men yon jou kanmenm, ide ka chanje, li fè move jan avè w, sitou li pa leve nan men m. Li pa leve nan men m. Fò m chèche yon jan pou m met tèt mwen deyò kanmenm avè Laura, pou m jwenn yon kay pou m rete. M pa gen telefòn. Ok. Pou fizik ou, ou pa ka di m ke w pa t gen telefòn. Petèt, pou yon rezon ou lòt, bwat la ka kraze. Men m konnen sim nan la kanmenm. Li te mèt se batri a ki la toujou, menm si w poko kase sim nan, ou mèt fè m kado l, silvouplè. Ou pa ban m non an? Milora. Dakò, mèsi. Sa y afè pa m nan. Ayiti fanm pou m marye, m gen twòp moun deyò m ap kraze, paske fò m konstwi yon bagay, fò m konstwi avni m ba. Rive sou. Dezole pou reta a wi sis. Pa gen pwoblèm, ann al non. Paske ou wè jodi ou pa konn demen. Si e pa t Bob, m pa t ap ka vin la. Men fò m degaje m kanmenm pou m met tèt mwen deyò.